nan eta sa, avili yo devan lè nou kenbe yo, epi nou menm ki koz peyi a redwi eta sa avèk jenès la. Tonnè kraze m lè m di w sa, gade non, gen fanm ki te ka, bon, gen moun ki te ka jere peyi a. Fout nou yon kote epi pou, pase ou wè kote peyi, nou vwayaje, nou wè kote peyi mache, nou wè kòman peyi mache, nou wè kòman lekòl est la base essentielle de toutes les nations. Nou kanpe la, nou pa fè inivèsite, nou pa fè lekòl, ki fè jenès nou yo al imilye nan peyi vwazen, nan peyi vwazen, pase pou ki se la ki gon ti tankou, malgre se yo menm k ap fè ekonomi peyi a mache, yo pa respekte sa, Dominiken pa respekte sa. Men se gen fanm ki te ka dirije peyi a. Pouki nou pa eseye avèk yon fanm? Pouki nou pa eseye avèk yon fanm? Bann vòlò. Mwen eseye avèk yon fanm non. Mwen pran konsyans non. Eseye avèk yon fanm pou nou wè kòman peyi ap mache. Li pa fè sans. Lè w ta gade w ta wè timoun yo, nou pa fè anyen lekòl nasyonal, ni lise, kòmsi lise. Lise a se peye pou moun, pou yon paran podyab ap peye moun pa anba pou di pran ti grenn sa pou mwen. Li pa fè sans. Isit mesye Ozetazini, primè pa peye, segondè pa peye, sa yo rele high school la, li pa peye. On paran tèt ou pral cho jous lè timoun nan pral nan kolèj, li pral nan inivèsite. E la ankò, si ou pa, ti paran pran loan oubyen sa l pran pou timoun nan oubyen peyi a tèlman fri kounye a, paske gen timoun lè ou pran loan nan pou li, timoun nan fè chemen pa l, li pa fin kontinye, mete dèt sou do paran, bon yo menm bay timoun nan loan nan pou tèt pa li, lè l grandi atò, lè l fini, lè l ap travay, li remèt loan nan, li mèt ap fè 30 an pou l remèt kòb la. Se sa k peyi mesye. Nou pa ka ranje kò nou, nou redwi peyi a eta sa konsa. Timoun pa al lekòl, timoun leve analfabèt ki vin ba nou peyi sa kounye a, menm sitwayen k ap ede yon peyi, ou yon bon maten yo fout yon boulèt bò tèt li ou tande moun nan mouri. Nou pa fè, li pa fè sans. Kisa nou fè mesye? Hein? Kisa nou fè? Pa gen, pa gon inivèsite. Nou swadizan di nou fè yon vye inivèsite deta, si w pa gen marenn, ou pa gen parenn, ou pa ka rantre ladan l. Li pa fè sans. Isit, lè w wè paran an, li pa ka rantre timoun nan gwo inivèsite a, nan gwo kolèj la, kounye a la, gen sa yo rele community college, ok, timoun nan, kòmsi timoun nan gon lòt opsyon pou l al ladan l, ki pa twò koute mezanmi. Nou vin isi nou mechan twòp, nou wè kijan peyi ap fonksyone, se akoz de timoun yo eta sa, se menm timoun yo wè t nan lari a, se yo menm ki vin ba nou jounen jodi a. Jean Claude te gen konsyans. Pase lakay mwen Gonayiv, lè m lekòl Pòtoprens, bagay leve Gonayiv, epi gen 3 elèv ki mouri, Daniel Israël, Mackenson Michel, Jean Robert Cius. Lè ti mesye sa yo mouri, avèk pran Okay ankò, ti elèv Roseline, la petite Roseline Vaval ki ta pral desann sètifika, ki t ap etidye sou galri lakay li, t mouri. Poutèt 4 moun sa yo, Jean Claude di konsa twòp san koule l pap rete. Wali, kounye a, pale m non, sa t gen kounye a la a? Evazyon t gen kounye a, poukisa? Poukisa kounye a dèyè, poutèt 4 grenn moun ki te mouri, kounye a sa pa fè nou pè menm? Pou kounye a la se pa ti kras, se san k ap pede koule chak jou. Moun ap pèdi pitit, moun mouri a tout aj, li pa posib jiskaske moun abandone kay, moun pa konn kote pou y al rete mezanmi, li pa fè sans non peyi. Mesye m pa fout mouri isi. M pa moun isi. Se menm jan nou tap kouri, nap kouri dèyè jenès la la, ou wè jenès la fin fou lè m di w sa ap lage kò yo Chili, Brezil. Se nan kouri sa m te ye aprè Aristide ki fè m vin tonbe isi. Dayè m pa fout menm renmen isit menm. M te vin pran yon elan pou m te fout retounen lakay mwen. Paske sa m te aprann nan se pou lakay mwen m te aprann li. Ou konprann? Nou twò pa bon. Nou twò pa bon, nou twò pa gen konsyans. Lwa k ap pede, ki danse nan tèt tout moun kounye a, se lwa konsyans pou l ye. On lwa konsyans, depi w gen konsyans peyi a ka rebalanse ankò. Nou pa eseye peyi avèk on fanm, n ap fè peyi san spirityalite. Nou genlè konprann kòmsi sa, nou mete moun espirityèl yo out, nou mete vodou out. Kòman peyi sa ap fè mache? Ki fout kilti nou? Li pa fè sans. M p ap pale nan koze sa ankò, m ap pale pou edikasyon kounye a. E djòb pa nou, fè moun pa ka viv isi, fè moun ap pede panse. Lè w gade yon pèp k ap maltrete, k ap matirize, e nou menm pèp ayisyen, pèp ayisyen se pèp ki fò nou ye. Li pa fè sans. Gen fanm ki ka dirije peyi a mesye. Bann salòp. Mete yon fanm dirije peyi a pou nou wè kòman peyi a ap ye. Depi lè nèg spiritualis yo, Basson te pale te di ane sa se ane fanm, Pa t gen gwo grenn la a pou nou ap ranje kò nou, pou n ap voye gason nan eleksyon, pou moun len ap tchwe lòt nan pati. Gen menm 150 pati pou eleksyon, pou n al fout fè, pou nou fout bwote kòb peyi a, pou n al fè byen lòt kote. Fout bay yon fanm dirije peyi a, pou nou wè. Yon fanm dirije peyi a, yon fanm tankou m ta dirije peyi a, mwen menm Mikerlange Jonathan, tonnè kraze m. Gade m t ap krabinen depi se grenn gason t gen. Se peyi n ap fè, peyi n ap fè. Yon seri de fanm, kòman w fè fanm kounye a pou y ap kidnape moun, se ou k ap veye moun nan kòm manman pitit? Ou k ap veye moun nan, k ap maltrete moun nan? Se pa fanm ou ye, m t ap glasiye koko w anba chaplet. Pou m fè w kite matris kawotchou, pou m fè w kite matris asye, pou m fè w kite matris fè. Li pa fè sans. Sa l ye la? On peyi teta sa a? E mesye, next move pou m ta move, se lakay mwen pou m ta ale wi. M ta pral lakay mwen lontan depi ane pase wi. Li pa fè sans mezanmi. Kounye a nou pral kite m al nan ti peyi. Kounye a pou m al achte kay nan lòt ti anti yo. Se lòt ti anti yo se pa peyi m yo ye. Menm lè m ta vle voye kò m Senmaten. Senmaten se de pati li ye. Li gen pati anglè, li gen pati fransè. Menm bagay la nan mouda m ankò. Li pa fè sans. Si nou chonje istwa nou sa nou te etidye, n ap wè sa fransè te fè nou. E nou wè nèg moun anglè sa yo nou wè se trèt yo ye. Kolonn chen a ke sa yo ke nou te ede nan lagè pou endepandans yo, epi kounye a ki pa menm ba nou valè. Men ewo nou yo Savana la a, ki pa menm ba nou valè. Chèche konn istwa peyi nou mezanmi. Timoun 2000 yo, manyen mete yo chita, e pa kesyon pou n ap di konsa ke n ap pale yo mal nan eta yo ye a, se nou t fè yo vin devni konsa. Manyen mete yo chita pou nou esplike yo istwa peyi a mezanmi. Li pa fè sans. Li pa fè sans ditou. On peyi pa ka konsa. M fout bezwen al nan peyi m m pa ka ale. Lòt bezwen ale yo pa ka ale. Ou pa konprann yon pakèt granmoun k ap mouri isi. Yo pa t vini pou yo te rete isi. Bann malonèt ke nou ye. Mèsi.